Bonsoir. Mwen salye chak grenn moun ki gen posiblite pou y ap gade nou. Kòman nou ye? Nou anfòm? Se Océan Tyson, reyalizatè Vrè Chemen, e donk nou deja abitye avèk non an. Kòm non datis lan ki se Frè Wyclef nan Le Vrè Chemen. Charles Kendy ki jwe sou non Pito EO. Mwen se Charles Robens, mwen jwe sou non Pastè Lucien nan Le Vrai Chemin. E mwen salye nou chak k ap swiv nou la sou plato a. Mwen se Guerlens, mwen jwe sou non Kòk. Mwen vini la a jis pou m di w ke pou nou eskize w konsènan fè Le Vrai Chemin. E vin eskize nou pou fè Le Vrai Chemin ou ta dwe gentan jwenn lontan sa. Men, m pase vin di w tou, nou jwenn yon gwo gwo tonton difikilte, gwo pwoblèm fas avèk materyèl ke nou t ap itilize, nou t ap travay. Vòlè antre, li pran materyèl, tout sa fonksyone. Se vre ou konnen, nou konnen trè byen ke fè evanjelizasyon an swa, se pa yon bagay ki fasil. Donk, pou nou reyalize swa dè sèn atravè kòmsi sa n ap fè sòti kòmsi pou mennen moun a la repantans se pa yon bagay ki fasil. Se yonn nan rezon ki vin fè gen anpil pwoblèm pou nou ta lage rès fen Le Vrai Chemin. Nou konnen preche levanjil avèk dè sèn, dè reyalite, li pa ankò fasil. Pou avansman wayòm Bondye a, nou konnen gen bagay ki pa ka pa rive, e lè yo rive tou, nou konnen n ap toujou fè tout sakrifis pou ke nou menm pou n avanse, pou n pa kanpe. Tounaj ki te fin fèt, tout imaj te fin pran, e pandan ke kowòdonatè nou lòtbò a, e nou konnen Pòtoprens jan yo toujou di l la, se yon kote ki vrèman pyeje, donk yon jou pandan l vin soti nan kou epi li rive lakay li, li jwenn ke ni machin, ni bakòp, ni memwa, tout sa ou konnen te gen, nou te gen posiblite pou nou te reyalize yon tounaj, yo te leve tout. Donk, nou te gentan fin pran tout, menm se konsa nou fè l, nou pa pran kòmsi imaj pa epizòd. Donk, pwojè a vini, nou sakrifye yon tan, nou pran tout, nou pran tout imaj nou nèt, aprè nou fè montaj yo, nou lage yo. E se sa k te fin rive nou, nou fin pran tout imaj nou nèt, ebyen, lè nou rive, lè kowòdonatè a rive, dizon, li jwenn lakay li kòmsi kase, jan ke nou toujou di la, vòlè pase lakay li, yo pran ni laptop, ni tout bagay. Donk, e sa pa deranje nou. Sa pa deranje nou paske nou konnen depi oparavan, depi anvan menm nou kòmanse, nou gentan konnen se pa yon bagay ki fasil, n ap jwenn anpil difikilte. Donk, nou kanpe la pou nou di, nou toujou ap kontinye travay pou nou wè kòman n ka fini ansanm avèk Le Vrai Chemin. Men annatandan, nou deja di nou pran yon ti kras pasyans pou nou ka fin repran imaj yo, pou nou ka travay fen Le Vrai Chemin. E nou pwofite di nou tou, gen plizyè lòt pwojè ke nou pral sòti. Donk, se yonn nan rezon ki fè nou oblije abòne ansanm avèk chanèl la pou nou ka ankouraje nou. E chak pwodui nou pral lage yo, n ap toujou gen posiblite pou nou jwenn yo. Si nou pa abòne avèk chanèl la, donk nou p ap ka jwenn yo lè nou lage pwodui yo. P ap gen posiblite pou nou jwenn yo. Donk se yonn nan rezon nou ankouraje w pou w va abòne ansanm avèk nou, pou ankouraje nou, pou nou ka avanse ansanm avèk jan de travay ke nou menm n ap fè a. Youn nan sèl jou n ap mache, se pou n konnen bagay la pa fasil. Men, a chak fwa w gade yon episòd, voye zanmi w, voye fanmi w abòne, pataje, like, kite yon kòmantè pou paske nan kòmantè n ap jwenn kritik, n ap jwenn sa, n ap jwenn tout jan de pawòl k ap di. Enben, petèt sa yo ka ede nou avanse. Mwen swete nou konprann nou e n ap mande w pou ede nou priye pou travay ke n ap fè a ki pa yon travay ki fasil. Mwen swete w ap. Mwen ansanm avèk dezyèm kameramann nou, nou gen Kanaldo, dezyèm kameramann nou, ou konprann, nou oblije prezante yo, bon bagay, ou konprann. Le Vrai Chemin ap travay pou ou, nou te sanse gen anpil materyèl ki te pèdi, e sa k fè jounen jodi a, nou pèdi tout sa ke nou te gentan fè, men jodi a la nou sou plato, n ap travay pou ou. Pou n pote bon bagay pou ou, e m ret kwè ke Bondye li menm, l ap ba nou plis posiblite pou n travay, pou n pote bon nouvèl pou ou. Pa bliye al abòne ansanm avèk chanèl la, pataje l epi like li. Pou al vòlè rantre anndan chanm nan li pran materyèl. Ede nou priye pou vòlè sa, pou l ka repanti e pou Bondye ka beni li, pou l ka kite espas kote li al konnen ke li nan move chimen. Mwen pase vin di w, abòne silvouplè si w potko abòne. Fòk ou abòne, fin abòne, lè sa ke pataje l avèk majorite moun ke w konnen, zanmi w, fanmi w pou viv bèl ti istwa nou yo. Lè sa ke w ap jwenn tout bèl pwojè nou yo. Mwen te yo. Fòk ou abòne, fin abòne, lè sa ke pataje l avèk majorite moun ke w konnen, zanmi w, fanmi w pou viv bèl ti istwa nou yo. Lè sa ke w ap jwenn tout bèl pwojè nou yo. Mwen te kontan avèk nou. Mèsi. Madanm ou nan non? E vre. Nan non madanm ou ye? Konbyen pitit ou genyen? Genyen kat pitit. Ou pèdi youn? E kòman fè mouri? De fanm. De fanm. De fanm. E sa jèn jan papi? Amérique. Amérique. Hein? Ou pa kwè Hein, li konn pitit ou a? Ou pa kwè pene non? Ok, wi, ok. Se sa. Fanm nan bèl. Fanm nan pa vin jwenn. Bèl ti fanm nan. Eh, bon, bèl ti fanm nan. Nan legliz. Kesino? Oh. Èske ou marye ak fanm? Èske ou marye ak fanm? Ou marye avè l? Èske ou konn chante? Ok. Fò ta fè yon ti chante pou nou. Li pa nan men w? Ok. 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 Li pa vle? Fè yon ti chante pou nou tande. Ok. Kounye a kounye a fè yon ti chante pou nou tande. Ok, chante pou nou. Wi, ok, chante pou nou. Wi, chante pou nou, chante. Chante pou nou, chante pou nou. Chante. Ah, chante pou nou, papi, oubyen preche. Yon ti preche. Bon preche. De chwazi entre la vie ou la mort, le mal ou le bien, Dieu ou le diable, alors faites le bon choix. Vous allez continuer de suivre les épisodes du premier jusqu'au dernier. Faire choix de lui, mon ami, c'est le fait de nous suivre sur notre channel Mercure TV 5. Abonnez-vous, n'oubliez pas de faire cela. Et cette histoire touchante, vous devez continuer de la suivre. Ne commettez pas cette erreur. Merci. Wata! Wata! Wata!